kesyon anpil moun ap mande, èske li obligatwa pou pale pòtigè pou jwenn natiralizasyon? Si w se yon Ayisyen k ap viv Brezil e ki ta renmen natiralize brezilyèn, ebyen gade tout videyo sa, m ap di w an detay kòman pou w fè tout pwosesis natiralizasyon an pou kont ou. Si w bezwen swiv kou lang pòtigè an prezansyèl e an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen fè tikè pou rantre Ayiti osinon pou rantre Brezil, kontakte Transformatis nan 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Gen divès fason ou kapab fè natiralizasyon brezilyèn. Pami yo, mwen pral esplike w 3 fason ke w kapab natiralize. Premye tip de natiralizasyon an, se natiralizasyon komin. Natiralizasyon komin nan, se lè w genyen plis ke 4 an pou pi piti nan peyi a avèk rezidans pèmanan w. Paske w konnen lè w fenk vini Brezil, ou gen yon rezidans de 1 ou 2 zan, apre sa yo ba ou yon rezidans k ap rete pou 8, 10 zan. Alò se avèk rezidans 10 zan sa a, lè w fin gen 4 an sou li, w ap kapab fè pwosesis de natiralizasyon sa. E anplis, fòk ou pa genyen okenn dosye kriminèl sou ou. Sa vle di, fòk ou pa t ale nan prizon Brezil deja. Dokiman w ap gen bezwen se yon deklarasyon ki di poukisa ou bezwen natiralize brezilyèn, w ap bezwen 2 bout foto 3 pa 4, yon dosye legal ki se certidão negativa, sa vle di ke ou pa t pran prizon isit la Brezil, sa ou kapab fè sou entènèt ou, ou mete CPF ou, ou monte sou sit la ou met CPF ou epi ou jwenn dosye sa. W ap bezwen CPF ou, kat rezidans pèmanan ou, RNIE w oubyen RIG w, epi tou w ap gen bezwen yon prèv dadrès, li kapab yon fatura, yon dlo w te peye, yon kouran w te peye, lwaye e kontra kay la, se yon bagay ki montre ki kote ou abite o Brezil. Dezyèm tip la, se natiralizasyon redwi. Sa vle di kisa? Lè w fè natiralizasyon redwi a, se pou moun ki genyen pitit yo ki brezilyen, ki fèt nan peyi a ki se brezilyen, oubyen tou ou genyen mari oubyen madanm ou ki se brezilyen. Lè sa a, w ap sèlman bezwen gen 1 an apre ou genyen kat rezidans pèmanan an pou fè pwosesis sa. Kòm dokiman, w ap bezwen menm bagay yo, foto, RNIE w, kat rezidans ou, w ap bezwen certidão negativ ou, men tou w ap ajoute sètifika akouchman an, si se yon timoun ou gen ki brezilyen, oubyen tou ak de maryaj ki pwouve ke ou marye avèk yon brezilyen. W ap bezwen yon prèv ke ou abite avèk moun sa a, ke w gen yon vi komin avèk moun sa a, e anplis, w ap bezwen fè yon deklarasyon ki di ke ou marye avèk moun nan, men se pa pou papye. Paske si w marye ou di se sèlman pou papye a, ou p ap jwenn natiralizasyon an, yo p ap apwouve w, yo p ap apwouve pwosesis lan. Twazyèm tip la, se natiralizasyon eksepsyonèl. Natiralizasyon eksepsyonèl lan, se pou moun ki gen gwo kontribisyon nan peyi a. Sa vle di li kapab yon atis, li kapab yon pwofesè, li kapab yon espòtis, li kapab yon, elatriye. Depi ou te gen yon kontribisyon, ou ka pote yon kontribisyon nan peyi an, lè sa ou kapab mande natiralizasyon eksepsyonèl sa. E lè sa, ou pa bezwen gen anpil tan ap viv Brezil pou jwenn natiralizasyon sa. Dokiman w ap gen bezwen pou w fè demand natiralizasyon eksepsyonèl lan, se menm bagay, se foto, RNIM ou, kat rezidans ou, w ap bezwen dosye legal ki montre ke w pa t pran prizon deja nan peyi an, e tou, w ap gen bezwen yon lèt de referans. On kote ki kapab di wi moun sa a se yon atis nan peyi a oubyen moun sa a se tèl bagay li ye nan peyi a, li pote kontribisyon an. E tou w ap bezwen pwouve leta, w ap bezwen papye ki pwouve kisa ou fè, w ap bezwen papye ki pwouve talan sa a. Kòm si se pwofesè w ye, yon papye ki montre ke w se pwofesè, yon papye ki montre ke w se yon atis, nenpòt sa l te kapab ye ki ka pwouve kisa w ap fè. E lè sa, w ap jwenn natiralizasyon sa pi rapid e pi fasil. Si w bezwen sèvis natiralizasyon brezilyen an, ou bezwen achte tikè pou Ayiti Brezil, ou ka kontakte Transformatis nan nimewo +55 11 96 98 63 7 89. Kounya la, kesyon anpil moun ap mande, èske li obligatwa pou pale pòtigè pou jwenn natiralizasyon? Wi, li obligatwa pou pale pòtigè byen pou fè natiralizasyon, pou fè pwosesis natiralizasyon an. Paske si w pa pale lang lan, ou pa ka vin brezilyen. Èske brezilyen pa pale pòtigè? Ah! Ebyen vwala. Se pou sa Transformatis ofri tout kliyan li yo avèk lòt moun kou pòtigè. Nou gen mini kou pòtigè e nou gen yon kou pòtigè ki dire 6 mwa ki ap pèmèt ou pale pòtigè byen. E se ladann m aprann pale pòtigè ki fè jodi a m fò. Kouri enskri nan kou Transfòmatis la pou lè w ap fè pwosesis natiralizasyon pa w la pou pa gen kenn difikilte paske y ap pase w yon tès ki pou yo wè ki nivo w genyen nan lang lan. Si w poko gade videyo 5 avantaj ki genyen pou natiralize a, m ap mete l anlè a la, klike sou li pou gade videyo sa paske li enpòtan. Transfòmatis remèsye w. A la prochèn, bye!